la mesye, m poze m la mesye, m ap pran ti plezi sou plas la, men malgre pou kont mwen menm. M ap poze men, poze maladi se yon nèg pa ka jwenn yon timoun pou anmize w menn. Sa e pa Titika? Ya, mwen wi, sa k gen la? Kòman w ye la, frè pam? Trankil, sa k gen menm? Ah, m tande pale de ou anpil wi. Nan ki sans? Ah, yo di m se yon jèn jan pwofesyonèl la. Sa k di sa? Ebyen, bagay la ap pale tout kote wi. Ou konnen pawòl pa kache. Ebyen. Ou gen madanm, frè? Yeah, m gen madanm wi. Ou renmen madanm ou anpil? Wi, anpil. Si m pa t renmen madanm mwen, madanm mwen pa t ka rive ansanm mwen. Èske se yon nèg ki jalou pou madanm ou? Anpil, anpil, m pa jalou pou madanm mwen, m sansib pou madanm mwen. Kilè w konn yon moun ka jalou pou yon bagay? Se lè l pa genyen l, li wè yon lòt genyen l, ou konprann? Li ta renmen se li menm ki pou genyen l, se lè a moun sa a dwe fè jalouzi pou yon bagay li pa genyen. Men madanm mwen se pa m li ye, m pa gen dwa jalou pou madanm mwen, m sansib pou madanm mwen. Konbyen fwa nan yon jounen ou di madanm ou renmen l? Woy, m pa fè sa souvan. M pa konn fasil di madanm mwen m renmen l. Konprann, dèfwa lè yon moun di yon moun renmen l, dèfwa ou konn sou fiks. Daprè pou mwen menm, m demontre madanm mwen m renmen l nan aksyon, ou konprann? M demontre madanm mwen m renmen l, se pa aksyon m demontre madanm mwen m renmen l. Se te di m di madanm mwen m renmen l, m ka sou fek a madanm mwen. Lè w di yon moun renmen l, se demontre, se nan aksyon ki pral demontre w ke moun nan ou renmen l. Men, atis la, m ap poze yon kesyon, pa di m derespektan non. Kijan w ka wè madanm ou chanje avè w? A men pou wè ke si w gen yon madanm, pou w wè madanm nan chanje ansanm avè w, fò w te damou madanm ou, fò w te gentan gate madanm ou, ou konprann? Sa depan de fason avèk madanm ou t ap viv. Kounye a la li menm, lè ke ou te renmen madanm ou, madanm ou te renmen w, ou pral antre nan lakay la, w ap wè madanm nan yon fason, se lè w pral dekouvri ke ou wè madanm ou chanje avè w, men si w ke ou pa t gen lanmou pou madanm ou, ou pa t gen lanmou pou madanm ou, a madanm ou t ap viv vag ke vag, ou pa pa janm wè ke lè madanm ou chanje avè w. Ebyen atis la, mwen m pa p kenbe w non paske mwen fò m ale. M felisite w anpil paske w se yon jèn jan pwofesyonèl ke jan yo di l la. Non, pa si tèlman sa. Sa pa si tèlman sa. Jere madanm nan wi. Ah, ou konnen, madanm mwen viv nan kè m menn. Ah, jere l wi, frè pa m. Ou konn wè madanm mwen baz, depi madanm mwen piti antre madanm mwen nan kè m epi m jete, m sere kle yon kote pèsòn pa ka jwenn. Ebyen ok Atitika, m ale. Ya pa gen pwoblèm, one love frè pa m. Renmen pa w la menn. Ya mwen m renmen pa m nan menn. Ya bèl poze.